Oh, oh, gade yon sitwayen. Gad misye, sa k gen menm bòs mwen? Sa k koze menm, e pa nou. Sa k gen menm leta, m pa janm wè w menm, m pa janm wè w. Depi lè nou fin tèmine, m pa janm wè w. M pa yo e menm leta, pa douvan e menm non. Baz, pou m byen di w, tout bagay anfòm. Tout bagay, n ap jere tout bagay byen. Men sèl bagay, lòt ti patnè a menm, m pa janm gen kontwòl misye menm, m pa janm wè misye. Ti patnè ki te nan menm ban dèyè avè nou an. M pa sonje misye, m pa sonje misye menm. Ti patnè a mwen, sa k gen cheve bagay la. Ou sonje misye, ou ka pa raple w non an m bliye menm. E sa k regle menm? Kòman bagay yo? Sa w pran menm? Kisa w aprann? Pase mwen m pa gen kontwòl ou menm. Ah men se medsin mwen m pran menm, se medsin mwen k ap ede m bagay jan m di w la. E ou menm sa w aprann menm leta? Medsin, ou bay medsin. Se bay fèy pou m ede pèp la. Oh, ok, ok, m konprann. Mwen menm li a, ti bagay m pran, ti bagay malfektè m jere mwen. Malfektè m jere. Pase ou konnen. Sa w di konsa leta? Non, ou konnen. Malfektè w di la wi. Non, ou konnen se Ayiti w ap viv. Ayiti w ap viv, wè sa? M pa vote pou ou. No problem. Lè m souke sou ou 3 fwa, e zonb ou tounen. Ok, ok, ok. Paske mwen menm, gen nèg ki te konn sa, gen nèg ki te ban m yon zoklo. Lè m te piti, misye nou te nan menm lekòl, misye te ban m yon zoklo, yon ti zonbi misye ye. Misye te ban m yon zoklo, m fè l tounen yon zonbi. E mwen menm se zonbi m fè w tounen. Lòt patnè sa. Patnè sa, misye pa gen kontwòl anyen baz. Men misye, m pran misye m mete li la, m pran misye tounen yon jenn zonbi. M mennen al la, m gen kontra 3 zonbi. Misye ap ranse avè m, mèt la ap ranse a sè m. Èske m ka gen sè m pou m kite nèg ap ranse avè m? Sa respekte m ye monchè. Sa yon ti pwoblèm m gen la men, m pa konn kijan w ka ede m men, m bezwen ti kòb pou m dedwane nèg yo. Pwoblèm lajan ou bezwen, pwoblèm lajan. Men pa gen pwoblèm monchè, m ap jere yon ti bagay, m ap jere lajan monchè. Se kòb ou bezwen monchè, pa gen pwoblèm kòb non. Depi pa mwen, pa gen pwoblèm kòb bòs mwen. Ok, ok, yo, m ale. Non, ou poko ka ale monchè. M gon lòt pwoblèm la ankò. Se 3 zonbi m bezwen baz, fò m jwenn lòt zonbi an. Pase mwen, fò m jwenn yon lòt zonbi pou m mete sou zonbi sa yo, pase se 3 zonbi m bezwen. W ap degaje w jan w kapab la pou w ban m lòt zonbi an. Bon, ale, se pou w te kanpe. Baba!